Kilè bagay la gate? Bagay la gate a 5 è di maten. Bagay la gate a 5 è di maten. Les deux appels reçus par le Premier ministre Ariel Henry de la part de Félix Badio. Ok. Badio konfòtab. Correct. Se madanm Kòk ki nan pòch li. L ap negosye a blan an. Avèk lentènasyonal, Madanm Lalime, Madanm Lalime, Madanm Lalime, mwen repete non ankò. Madanm Lalime, e Madanm Sison, madanm, lansyèn anbasadris dèzetazini. Ant 4 è 5 è di maten, gen negosyasyon k ap fèt pou pran pouvwa a. Claude kanpe rèd. John Joël Joseph menm ap fè demach nan tout peyi a la. Li poko, li pa sove non, li pa nan mawon non. Pa gen chans. Li potko nan mawon. Li poko nan mawon non. Men nan kounye a la, John Joël Joseph deja konnen l premye minis. Mesye Sanon, prezidan. Yo pa arete Sanon, Sanon te toujou la. Yo potko arete Sanon. Donk, mesye Félix Badio li menm, li gen Ariel Henry kòm premye minis. Paske se zanmi l, se bra dwat li. Ok. E se sou li l konte. Paske Ariel Henry te gentan nome pa le prezidan. Sa w di m la a? Wi, se vre. Pa, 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 pa le prezidan. Pa le prezidan. Donk Ariel se bon zanmi Badio. Donk Ariel konfòtab. Matris pèp la, se waw, se cool. Matris pèp la. Ariel konnen wè pa wè, l ap pran pou, l ap nan pouvwa. Ok. E Félix Badio, li menm genyen madam Kòk kòm prezidan. Kòm prezidan. Se Félix Badio ki ap sèvi jounalis yo kafe wi, e lè te envite yon ekip jounalis lakay madam nan wi. Madam Kòk. Ah, madam Kòk, ok. Kòman? Donk, m gen enpresyon ke bagay la vin gate vè maten. 5 è di maten. Se sou kesyon monosefal e bisefal. Non, bagay la gate. Bagay la gate. Men tout lè sa ou pa t ko rive. Bagay la gate lè yo fè apèl. Men nan Léon Charles pèdi kontwòl sitiyasyon an, e lè sa bagay la gate. Kounye a yo vin ap tatone. Kounye a klas politik ap foure kò l nan bagay la. Èske w konprann? Epi Joseph Lambert. Epi blan li menm vin confuse. Blan vin confuse. Men blan an pandan l confuse la, tout bagay nan men kontwòl la nan men l li ye wi. Se li k ap pase lòd, k ap pase lòd. K ap di men sa k pou fèt, men sa k pou fèt. L ap deplase piyon. Bagay la gate nan men l. Bagay la gate nan men l paske yo pa t panse l konsa. Gon kalkil yo fè. Yo pa t prevwa ke l ta pral pase konsa. Mistikman! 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 Blan pran kou. Ebyen. Non, wi, li evidan. Mentnan. Mistikman, blan pran kou. E menm. Lè Jovenel Moïse tonbe a, li pral chèche moun ki nan asasina a. Kòrèk. Jovenel Moïse pa tonbe sou do. Kòrèk. Ah bon? Yo toujou di sa. Depi moun nan mouri, li tonbe sou fas. Ayayay. Li pral chèche tout rès moun yo. Ah monchè. Donk mistikman, blan pran kou. Menm Kolonbyen yo pa t, paske yo pa, menm Kolonbyen yo pa t, pa t enkyè. Yo pa t enkyete yo. Jamè monchè. Non men se yo te gen yon sètèn asirans lòske yo fin fè kou a, gen mwayen ekstradisyon e. Komisarya Petyonvil, ey, nèg yo ap fonksyone sou machin yo, komisarya Petyonvil tou pre a, e dèyè do komisarya Petyonvil la wi. Lè kounye a pèp la anraje nan mouda yo bay, epi jan lagè sivil bay enstriksyon a nèg USGPN. Matris pèp la, se waw, se cool. Matris pèp la. Pou deplwaye. Epi yo fè kout bal nan mouda nèg yo. Kounye a nèg ki t ap tire avèk nèg yo tonbe. Gen de Kolonbyen ki tonbe. Si nèg yo te gen ekstraksyon yo te, ekstraksyon yo padon te garanti, nèg yo pa t ap gen pou yo enkyè. Non, ekstraksyon yo te garanti. Bal la vin gate nan men yo. Ok. Mentnan, m wè n ap byen pase la. Onèt, n ap pase la a 10 000%. Gon grenn bagay, ay mwen men timoun m ye m ap swiv toujou. Ok timoun. Gon grenn bagay m ta renmen konnen. Compte tenu de rapò Joseph Félix Badio te defini oubyen te genyen ant Premye Minis Ariel Henry, compte tenu selon rapò dcpj ke nan granm maten aprè asasina a, apèl telefonik ki te fèt ant Félix Badio, youn nan sispè kle e asasina sa, e Ariel Henry, premye minis nome nan epòk la. Compte tenu de eksperyans nèg yo fè nan pati politik ansanm, sa vle di yo te gen yon sètèn afinite, akwentans politik. Aprè arestasyon sa a, èske l pa nesesè pou n poze kesyon, quel est le sort du Premier ministre Ariel Henry? Bay misye yon ti klòch pou mwen. Bay misye yon ti klòch pou mwen. Bay timoun nan yon ti klòch. Point d'interrogation. Quel est le sort du Premier ministre Ariel Henry? Point d'interrogation. Et quand il y a soupçon, quand il y a soupçon, quand il y a soupçon, paske gen de moun nan prizon, paske yo gen soupson sou yo. Sa k bon pou X la, fò l bon pou Z tou. Si vous parlez de soupçon, si vous parlez, si vous osez parler de soupçon, qu'en est-il paske moun nan se chèf, se si se la l ye. Si gen soupson sou li, et il y a des rapports, n'est-ce pas vrai, qui sorti, qui dit que le Premier ministre parle avec monsieur à tel, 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 tel lè, nombre de yo, yo ve, yo ve, yo, yo regle nombre de minutes que Premier ministre parle avec monsieur, et que Premier ministre te anba. Matris pèp la, se waw, se cool. Matris pèp la. Kabann li sòti anba kabann pou l kapab pran kouraj e ke l pale avèk Félix Badio e jiska la dènyè minit premye minis lan poko janm aksepte pou l pou li aksepte ke li konnen Badio li aksepte ke l konnen l konn pale a Badio men li pa janm aksepte tout bon vre pou l al pale avèk jij la oubyen pou l al pale avèk komisè gouvènman an pou di sa l konnen de lanmò prezidan Jovenel Moïse. Antouka, pwen de, pwen de, pwen de, pwen de, pwen dentèwogasyon. M ap ajoute sa pou Esaü. Daprè nan konpreyansyon pa m, si premye minis la pa jwenn lòd pou l pale ak jij la, li p ap pale avè l. Ou fin pale. Trè byen. Ok. Si l pa t jwenn lòd, si l pa t jwenn lòd pou l te pale ak Joseph Félix Badio, lè Joseph Félix Badio rele l nan telefòn. Se pa menm bagay. Paske gen anpil moun ki gen dwa rele m, m gen dwa gen yon moun ki rele m, si m pa deside reponn, m gen dwa pa deside reponn. Men se pa menm bagay. Men le numéro de Félix Badio, èske l pa t anrejistre sou telefòn Doktè Ariel Henry? Non men rapò a di li. Oubyen pou l pa t konnen ke se Félix Badio ki rele l? Rapò dcpj a di l. Yo byen Esaü, ou gentan eksplike tout bagay moun yo byen. Men le ka de, le ka de Félix Badio e jij la se 2 bagay diferan. Ou konprann? Si Ariel, si premye minis la gon chèf, se chèf la ki k ap dirije, selon sa w di an ankò. Egal, li pa ka leve pou l al kote jij la san chèf li pa di l. Kòrèk. Enben. Se sa m konprann. Enben. La ou lè w pale de chèf la, ou konnen li gen 2 chèf. Li gen konsèy dè minis lan. Li gen konsèy dè minis. Non, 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 li gen konsèy dè minis lan ki chèf li. Konsèy dè minis lan ka revoke l. Ok. Sa se yon apwòch konstitisyonèl w ap fè la. Nou nan politik klè. Kont teni de sa. Rèd. Kont teni de sa w di a la DP. Gon bagay m vin konprann. Donk vire tounen, monte desann, sispèk kle yo arete yo. Y al, y al, y ap ekstrade yo pou yo al reponn kesyon lajistis amerikèn nan. Odire de ti jan, e bouda Nini. Donk, antouka, ban m di w bagay, ban m di w bagay. Gon bagay, mwen menm, nan, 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 nan goumen Badio a, m pa janm bliye nòt vokal. Wi, misye te met deyò. Badio mete deyò kote ke l ap menase nou. L ap menase nou tou. L ap li menase m ansanm avèk ou, men li menase Ariel Henry tou. Ah wi. Kote l ap plenyen, kote ke l fin goumen, epi se lòt moun k ap jwi pouvwa. K ap jwi pouvwa. Ah, sa trè enpòtan. M byen kontan ou vin ak sa. Ah, trè enpòtan, pa la, mesye. E 6 telefòn yo. 6 telefòn yo. Nòt vokal la. Wi. On nòt vokal kote ke li di li menm, li pa gen pwoblèm menm, li pral mete tout kaka chat deyò nèt. Nèt. Li pa ka fin travay epi kounye a pou se lòt nèg k ap pwofite de pouvwa. Misye te klè sou sa. Donk kèlke pa, il y a quelque chose. Sa m klè sou li. Qui se trame. Ok? Sa fè n ap poze kesyon. Il y a quelque chose. Ariel pa sele. Mentnan, mentnan, on attend. On attend. Pa bliye nan maten deba. Sa gen 2 semèn mwen di. Matris pèp la, se waw, se cool. Matris pèp la. Semèn mwen di, avan lontan gon machwè k ap chavire. Wi. Ou te di l. E 6 telefòn yo. M ap mande dcpj poze sele sou yo mwen. Eseye jere yo. Silvouplè. Travay yo. M konnen nou, mesye, nou kwè nan nou. M kwè nou anfòm, nou anfòm, anfòm. Joseph Félix Badio gon bann pèsonalite anndan peyi a, nan sektè prive dèzafè, ni nan moun ki nan pouvwa, li lye avèk yo, lèzanbasad. Silvouplè, 6 telefòn sa yo, nou ta renmen gon rapò sou yo espesyal ki bay. 6 telefòn sa yo, menm lè m konnen ke se dosye a nan men jij enstriksyon li ye wi, se li ki pral bay dcpj e kòman di a, e manda rogatwa, e komisyon rogatwa pou kapab kontinye. Paske aktyèlman la, Badio gen dwa rive di li p ap pale wi. E jij la, paske selon sa k ap di la, misye ap di, selon sa k ap di, yo ta fè kwè ke misye fè konnen ke Li p ap pale devan Ayisyen. Se devan tribinal ameriken li benyen al pale. Wi, men se nòmal. Se Ayisyen k ap pale nan koulwa. Ekoute, ekoute, ekoute. Nan koulwa. Ezayi, Ok. Si nou ap chita sou fè yo, savoir le rapport de DCPJ, ok, e alò se apati de rapò sa tou ki fè ke tout moun konnen ke, ap reyaji. Ki fè tout moun konnen ke Badio se le cerveau, en fait, de ce crime. De ce crime. Se le rapport de DCPJ. Donk si nou baze nou sou sa, e si efektivman ke li menm li se sèvo krim nan selon, Sèvo, wi, selon le rapport de DCPJ, e madam, mesye, se tout à fait normal ke l pa pale devan Ayisyen paske le crime a été planifié aux États-Unis. Donk se yon krim transnasyonal ke l ye. Klè. E jodi a, jan w t ap di l talè la, BINUH pa ka di ke gen de bagay li pa konnen. Klè. Klè. Madam Sison ki te anbasad amerikèn a lepòk pa ka di ke gen de bagay ke li pa konnen. Paske prezidan an te rele yo. Ok? Paske jisteman, Jovenel Moïse te rele yo avan ke li te rele yo avan. E se lanbasad amerikèn, se lanbasad amerikèn ki voye dèyè ti gason l lan ki te nan 75 an. Trè byen. Ok? Lanbasad amerikèn se machin kò diplomatik de lanbasad amerikèn ki al dèyè Joverlein, ki te twouve l kay yon zanmi, ok, kot papa a te abite avan. Te 75 t ap gad match Brezil la. Trè byen. Donk anfèt, Badio se pa nenpòt ki moun. E se pa nenpòt ki moun, e se pa, m pa kwè jisteman ke lajistis ayisyèn pral gen kapasite vrèman reyèl pou ta kwizine misye ase. Klè. Badio se avoka tou. Wi, avoka. Ok. Avoka. Kwizine misye ase. Matris pèp la, se waw, se cool. Matris pèp la. Pou n ta konnen egzakteman verite a, donk apati de Badio. Mentnan, o sen de la polis nasyonal, misye gen anpil zanmi. Misye gen anpil zanmi. E sa k fè DCPA, DCPA, komisarya Petyonvil la, lè m rive sur les lieux, m di nèg yo pran dispozisyon kil fo paske a nenpòt kèl moman de la dire, e nèg yo pran dispozisyon vre. Nèg yo pran dispozisyon, tout polisye sou gad yo, paske a nenpòt kèl moman de la dire, misye gen dwa fè yon bagay ki antrave polisye yo. Kounye a chak polisye ranje kò yo. E misye tou li menm, avèk son arrogance, misye di komisè a, e m espere w konprann sa w ap fè a. Lè komisè a arete misye. Lè komisè a mare misye, mare, menote misye. Komisè a di menote misye. E misye di, l espere komisè a konprann sa l fè. Komisè a di, enben, ou k pou aranje w wi, sinon ou k ap wè l wi. Ok, ann ale. Mentnan, gon gwo, gon gwo, gon gwo ekip ki fè, ki fè o non di pè nan arestasyon. O non di pè, m renmen sa. M di o non di pè. Wi, o non di pè, ou fini fou, ou klè. Ou klè, ou klè, ou klè. O non di pè. Paske arestasyon Badio a, fòk ou konnen ke madanm misye ak pitit misye t ap soufri anpil. Ok. Ah bon? Ah wi. Yo Ozetazini, e ou pa janm konnen sa k te ka pase papa a. Trè byen. Men otomatikman, ou arete, ou an sekirite. Wi. Ou an sekirite. Ah ok, ok, bon bagay. Se yon ouf de soulajman. Ah non! Wi. Sa vle di ke madanm misye ak pitit li, apati de yè swa, yo resi konnen vre ki kote papa yo ye. Trè byen. Ok. Ou pa konprann? Maintenant la question, la question. A-t-il été livré? Livré! Mwen renmen, mwen renmen sa wi. A-t-il été livré? Gwo kesyon. Et par qui? Poukisa m poze kesyon sa, madam, mesye? 7 jiyè 2021, Jovenel Moïse asasinen lakay li. Li rele tout moun nèt, pa gen moun ki reponn. Menm chen lakay li pa pran bal. Pa gon sekirite ki riposte. Kèlke jou aprè, dcpj mennen ankèt li, dcpj mete rapò l deyò. E nan rapò a, li idantifye Joseph Félix Badio kòm prezime asasen moun ki ta asasine prezidan Jovenel Moïse. La pa gen manti ladan l. Antwòt lòt moun ki nan rapò a e ke prese prese wè ke lapolis arete yo. Rapid rapid. Lapolis arete tout moun sa yo nèt. Men Badio était toujours là. E l di l, se dèyè ma 42 l t ap viv. Donk, il était toujours là pandan ke gen yon mandat d'amener kont li, yon avis de recherche kont li. Li te toujou la nan peyi a, madam, mesye, li t ap fonksyone depi 2021, aprè l'assassinat du président Jovenel Moïse. Alò, kòm mwen di n, dcpj. Yo pa t janm la. Kòmsi dcpj pa t janm konnen kote Badio te ye. Kòmsi dcpj pa t konnen kote Badio te ye. Lapolis Nasyonal Dayiti pa t konnen kibò Badio te ye. Anben, nou mèt fèmen peyi a. Si depi 2021 a 2023, jiskaske yo arete l yè, de tan sa a, dcpj pa t konnen kote Badio te ye, lapolis pa t konnen kote Badio te ye, nou mèt fèmen peyi a. Yo te konnen. Alò, e sa m di? M di ke misye chaje zanmi anndan lapolis la. E sa k fè lè DCPA rive sur les lieux, ok, ak tout kòmandan an ki pran dispozisyon, lè yo enfòme kòmandan an, yo di men kote misye ye la, tou prè kote m nan, e nan Chavann nan, e yo di misye, enben, piske misye la bay sa yo, ann al kwense misye. Men kounye a yo di pa rele okenn patwouy bay sa paske misye anvlimen polis la. Misye chaje moun anndan polis la. E sa k fè, yo pa vle pou nenpòt moun parèt la bay sa yo, a yo gen dwa egzekite misye sou kont nèg yo. Lè yo pran dispozisyon kil fo, epi yo mare misye kon krab. Ok. A di menm wou, Louko Dezi, èske ou konn bagay? Pou sa se kounye a yo arete? Èske ou konnen? Èske se pa livre yo livre? Yo pa t kouri rele dcpj di dcpj wè fè operasyon non. Non. L'opération a été menée sans l'aval de dcpj. Kòrèk. Wi. Le commissaire de Pétion-Ville. Ah monchè, se l'UTAG, ansanm avèk UTAG wi. Nèg yo mennen operasyon an. Avèk UTAG, trè byen. Ah monchè. E bon operasyon yo se planifye, ba, non monchè. Poukisa se kounye a yo arete misye? Paske arete Badio a se pa t yon bagay ki te difisil pandan 2 zan. Li toujou atè a. Paske li toujou atè a. L al nan makèt. Li toujou atè a, l al nan makèt tout kote. E dans les hauteurs de Pétion-Ville, wi Badio te ye. Ok. Li tout kote atè a. Dans les hauteurs de Pétion-Ville. Donk lapolis te konnen. Donk sa vle di ke lòd pou arete Badio a, li soti yon kote. Epi jodi a tou, èske se yon koyensidans ke se lè rapò Loni an soti an, yo arete Badio? Doktè Ariel Henry pa Ayiti. Se nan moman kote ke Doktè Ariel Henry pa an Ayiti, fò nou poze kesyon. Èske nou konprann, madam? Kesyon n ap poze nou menm. Wi. Fò nou poze kesyon. E yo bèl. Paske Badio n'est pas n'importe qui. Èske w te konnen? Se yon gwo estratèj e se yon moun ki travay nan milye Ransèyman ayisyen. Ransèyman ayisyen. Ok, avèk la complicité de l'international. Se yon moun ke entènasyonal la konnen byen. E l se zanmitay avèk anpil moun nan klas politik la. Kòrèk. Li se pa nenpòt ki moun. Nou konnen si. Donk, anfèt, arestasyon li a, li soti yon kote. E fò nou atann nou a swit la. Ayayay. Pele pepe. Pepe pele pepe. Fò nou atann nou a swit la paske swit la pa twò lwen. Ap gon swit kanmenm. Paske arestasyon Badio a p ap rete la sèlman. Pral gon swit kanmenm. Kanmenm pral gon swit. An nou atann nou a swit la, madam, mesye. Premye apèl la lanse avan krim nan komèt. Badio rele yon moun. Ok? Selon rapò dcpj. Dcpj, Badio te rele moun. Moun sa son son se premye minis lan selon enfòmasyon. Ok. Aprè krim nan, Badio rele premye minis lan ankò. Sa vle di yon bagay. E pa jwèt non ki gen la. Non, sa vle di yon bagay. Pa gen bagay timoun piti la menm non. Non, sa vle di yon bagay. Mwen m wè moun gen moun kap ranse, kap rilaks, kap mwen si mwen menm nan plas doktè Ariel Henry mwen menm m pa konn sa m tap fè. Paske jodi a la li vle di yon pakèt bagay wi. Arestasyon Badio a se yon lòt bagay li ye. Ap gon swit. Donk gen yon lòt paj ki pral tounen nan dosye asasina prezidan Jovenel la madanm mesye. E nan klas politik la, Badio abitye kotwaye, pami yo Paul Denis, ke l te travay avèk li. Ou wè yo te, yo te envite Paul Denis, yo te rele Paul Denis. Ou pa janm tande anyen. Antouka.